bon sa pou m fè la mesye? Monchè Jhonny, kòman w ye? Anfòm wi. Ou pa wè pyès mwen? M pa ka viv san li non Jenny, se li pou m ta wè devan m tout kote, tout tan. Se avè l m ap pede panse. Lè m di w sa t pase, ou ta dwe konprann. Èske w wè danje ki genyen? Fi a twò plede di m pasyans, pasyans, se kòmsi mwen e nan tenten w ap pase, m pran figi m pou pase avèk ou pase. Kèt moun, m gade tout kote m pase, m ap mande piti sa e m pa ka jwenn. Tout sa nan. Ah, e pa w k rele Lens lan? E mwen, sa k pase? Ah ah! Kouche m ta kouche pou w la wi menn. Sa w di konsa? Men, jenn gason tankou w menn, ou lage kò w nan vòlè menn. Ah wi, se pa bon, paske pa gen leta baz, pa gen leta. Kòman pa gen leta? Si te gen leta baz, e nan prizon m ta sipoze ap fè kèt la pou m al wè w. Sa w di konsa? Bon jan sa bagay sa w di a la frè. E pa vòlè w ye? Vòlè? Sa, e talè, m pa ka, e m poko ka konprann sa w ap di a, kote w jwenn li? Monchè baz, m pap ka fè anpil tan ap pale avè w. Si yo pase la pou yo pa mare m menm jan avè w, pou yo pa konn se vòlè m ye tou baz. Gade eta misye menn, jenn gason, mwen pran men w tande papa. Kyèt menn, sa k ap pase konsa menn? Tout moun yon sèl bagay menn, nan kisa m pran la menn? Chyet! M pran yon fanm menn, tout bagay sa ap pase menn. Kyèt menn, m regrèt menn. A gen abitid. An poze baz. Pa gen kote nou menm non. An konnen nou poze baz. Se sa li fè. Sa w gen la menm, w ap pede kalkile, sa w gen menm? Monchè m pa gen anyen non baz, m pa gen anyen frè. Ah si w gon, ah monchè, si w gon bagay menn, pale avè m menn, pwoblèm gason pou tout gason li ye. E ou wè m di w. Ou bezwen konnen? Wi, esplike m. Monchè frè m, m gon pwoblèm k ap sakaje m. Pale avè m, pale avè m. Kòm ou di, pwoblèm yon gason pou tout gason, m ap oblije di w menn. Men bagay yo vrèman di menn. M gon bagay m ap andire la menn. Monchè, m ap viv menn, e kòmsi de pye m sou tè a menn, men k seri k pa p regle. Demwazèl! Demwazèl! Wi, silvouplè, vin pale. Bonswa, demwazèl. Bonswa. Se jis yon bagay m t ap mande w, m pa konn si m ap deranje w. Bon, m pa konnen sa w t ap di. Se vre w ka fè m kado 25 goud? Oh, ou pwòp ti gason tankou w jan mwen la pou w ap mande nan lari, sa 25 goud ka fè pou ou? Demwazèl, e pa mwen ki ta vle fè sa non. Se konsa lavi a ki mete m la. Ah bon? Ou wè yon moun, yon moun k ap mande gen plis enpòtans pase yon moun k ap fè bagay negatif. Se vre? Monchè, yon bo ti gason tankou w, m pa panse ke w te ka nan lari w ap mande kot paran w. A manman m t ap viv, e li k t ap fè tout bagay pou mwen. Mwen menm se li m te mennen lekòl, li k t ap bat dlo pou l fè byè, li te fè de seri de bagay pou mwen. So, tout sa m chèche pou m fè, m al kay moun, m al chèche travay, jis yo repouse m. Kou m byen di w, gon demwazèl te, bon, m pa ka di m te, m toujou renmen l. Men demwazèl la menm, li te vin mande m yon bagay, yon lès. Men m pa t gen kòb la pou m te ba li l. M pa konn si se zanmi l yo ki pran tèt li tou bay, m pa konnen ki pran tèt, paske l pa t konsa avè m. Zanmi l yo vin pran tèt li, li vin mande m lès menn. E konbyen kòb yon lès vann? 150 dola, 200 dola, man. E m pa t gen kòb pou m te achte l pou li, man. Kounye a, frè m, men m gon patnè m ki rele Teyou. M pa di w tande pale de misye. Teyou, Teyou. Ou ka pa, ok, ou ka pa konn misye. Kounye a, man, e, men misye m t al mande prete kòb la pou m te ka achte l. Na, misye di m li pa genyen, man. E men misye te menm blaze m, man. Lè m mande misye prete 200 dola, sa w konn misye fè m, frè m? Misye ban m 50 goud. Wè, m mande nèg la prete 200 dola, l ban m 50 goud sèlman. Sa vle di misye grèv reyalite m. Paske l konnen m p ap travay. Kounye a, frè m, lè m ale, na, m baze dèyè a, kot ti mesye yo konn poze a. Na la m jwenn yon demwazèl k ap pase, men, avèk yon telefòn. Kounye a, m pran telefòn nan. Na e menm nèg sa m t al mande prete kòb la, misye se yon polisye l ye. Misye kenbe m, men. Misye maltrete m anpil, mèt la. Men m p ap kache w, men. Kounye a m pa wè sa pou m fè, men. Bagay la pale. Tout moun konn bagay la. M pa wè sa m pral fè, men. So, m santi m, kèt, si m gen pwoblèm, baz. Wè, baz. Wè, m pral ba w yon konsèy, baz. Wè, baz. Wè nan lavi sa, baz. Wè kote lavi a ap mennen nou. Men li vin wè paske m al foure men nan yon bagay ki pa pou mwen. So, m jis fè sa. Paske yon moun k ap mande l gen plas li nan sosyete a tou. So, m pa wè poukisa ou oblije ap pale konsa. Non cheri, pa jis inyore sa m di w lan. Dakò? So, m di w sa deja, e pa mwen ki ta vle met tèt mwen nan sitiyasyon an. Jis se pwoblèm lavi a. Gon yon pwovèb ki di viv ak sa w genyen. So, m oblije viv ak sa m genyen. Ebyen, m ankouraje w. Lòske ou nan lari an, pran kòm yo ba w 50 goud, sa yo ba ou an, jis w ap pran li, w ap chache yon bagay ou fè jis pou w kapab soti nan lari a, pou w retire kò w nan sa w ye a, paske si toutfwa w pa gen manman, ou ka santi tèt ou. Ebyen ok, mèsi pou konsèy la. Ebyen dakò, m te kontan wè w. Dakò. Pase bòn fen jounen. Wè sa m di w la, wi? Konprann wi, frè m. Wè kote lavi a ap mennen w. Wè sèl sa m te ka di w, viv ak sa w genyen. Bon, e, aprè zak sa ke m fin fè an, m panse m ap viv ak sa m genyen. Paske, tout kote m pase, men moun ap gade, moun ap di, èske sa pa ti gason an, sa pa ti gason ki te vòlè telefòn nan, sa fè m mal. Ou vin fè yon bagay ki lèd nan kominote a la, tout moun ap di konsa, a, sa ti gason sa ki te al vòlè a, telefòn, men pou sa, men pou bay yon fanm yon 2 semèn. Wè si fanm nan te renmen w vre, menm si w te achte yon alonj ba li, li te ka kontante l avèk sa. Monchè, men, Fanm ki renmen w la vre. Sa w konnen vin pase, frè m? Kounya, m al kote ti dam m te vòlè telefòn nan pou m al mande l padon. Paske e sa ou wè m al fè, m pa wè sa m pral fè. Paske bagay yo dwòl menn. Ou pa wè a ki figi menn ou pral kanpe devan moun sa menn kounya pou al mande l eskiz. Ou te mèt al mande l eskiz menn, li pap tèlman, li pap kwè w vre menn. Monchè frè m, m pap ka rete non, tèt mwen gentan ap fè m mal la, m ap oblije ale menn. Mèsi anpil pou konsèy la wi frè m. N ap pale menn. Anpil respè wi frè m. Banda sa, banm pa pwazon nan baz. M lwen tou wi frè. Sak cho menm? Lè w vin la tèlman yon kout m ba w. Ooh pran pòz tripè li menm. Ba nou bay sa tande papa. An palan de sa w sonje dènyèman lè n te wè a menm. A patnè k t ap chache dizay la. Ya, a misye m vin pran randevou la menm. Pou l montre kiyès ki dizay la menm. Men bagay sa yo gen pyèj ladan yo wi papa. M pa kwè nèg la ka fè nèg la mal monchè. Mwen m p ap ba w manti kè m ap sote. Nèg la p ap fè nèg la mal monchè. Non e bòs mwen li ye tou wi papa men sa vle di m pa vle kòmsi pou e mwen k al nan cho m al nan livre l dizay se yon bagay mal li ta pral fè dizay. M pa kwè pou w konn nèg ou pa konn nèg la fen epi. M konn misye wi. Bon ben antouka e misye m ap tann la menm. E sa m ap di w la? Misye m ap tann la menm. Ki mirak ou pa yon ti gwòg ou sou ou la? Ah konnen m poze. Sweet. Palan de sa men, bòs mwen. Pa gen la, bòs. Pa gen menm pwoblèm. Pa gen kontwòl non, men. Yo, ki bagay la misye fè la menm? M tande depi aprè menm misye fè dizay menm. Mwen gentan pale sa pou nan telefòn. Dizay la? Yo, men fò jere sa mwen menm. Tèlman gen dosye nan moman an la tou, papa. Ah, ou konnen. Anben, sa n ap fè? Nou ale, nou pa fè pale m tèlman sòti sou sa non, men. Pa chaje non, men misye, papa, e pa mal pral fè. Ah, monchè, men menm ke e patwon m ye tou, wè sa m ap di w la? Yo. Ou di misye, misye yon bon nèg li ye tou, papa. Fò jere sa, men, paske m p ap pran twòp tan deyò, men. Anben, pa chaje tou, non, men. Anben, Ekip, tèt frèt wi, m lage wi men. Yo baz, ey baz mwen. M poko tris konsa, m pa renmen jan m lekòl la menm non bro. Tankou yon moun ki gen 10 000 pwoblèm. An pasan, sa misye t ap di w la? Kiyès sa? Patnè m te konn pale la. Ah. Ou pa wè lè konnen de ti blòdè a fè ou pa konn sa l ap fè menm. Ah, m gentan konn tout pwoblèm mwen deja. Fò m reziye m. Ah, m dakò gen pwoblèm men w pa ka mete fòt sou moun. M santi m yon jan ki pèdi tout espwa m. Men Marline, m poko wè m pèdi espwa. Tout kote m ale, tout kote m mande pou li, m pa janm ka jwenn li. Ah, ou pèdi espwa? Wi. M pa vle w di m ba w move konsèy non, kòm ou pèdi espwa, al pran yon lòt nèg. Ah, yon lòt nèg? Bon, w pèdi espwa, men sa w ap fè, w ap fè pou konsa? Ah, m ap chache toujou. Pou mwen, m ap chache ti toujou. Ou pa bezwen chache paske w pèdi espwa. Menm ke sa. Depi w pèdi espwa, se abandone l ye. Manti, sa k touye m nan genlè e mouri l mouri, m pa ka di w paske tout kote m ale. Si se te mouri l te mouri, w t ap tande sa pitit. Oh, moun nan e pa yon bèt li ye pou l ta mouri w pa ta tande sa. Ah, ou konnen. Pa al nan zòn kote l te rete a ankò pou w wè. M ale, m pa jwenn li, yo di li pa ret la ankò. Yo genlè pa t ka peye kay, yo te mete yo deyò, tou sa, kounye a. Bagay la konplike. Tèt chaje. Antouka sè m pa renmen jan w met kò la. Mete fanm sou ou gade. Souke kò w yon bèl timoun ou ye. M pap kapab paske m te gentan abitye avè l twòp. Paske ou pa ka mete fanm sou ou? Non. Tout fanm pou m ta met sou mwen fò m ta wè l bò kote m pou n ap pale. Franchman. Jan de fanm tankou yo mouri depi avan grann mwen, avan tan grann mwen. Menm kan yo mouri, se vre mami, m pa vle kite lavi a. Ale. Menm lè w wè m ap ba w vye konsèy, kenbe la tande. Dakò konsa. Mezanmi, apa depi tann dat m pa janm wè Zolobri, li pa janm rele, m pa konn kisa l ap regle. Oh, e konsa moun renmen? Oh, si m konnen m pa t janm nan afè ansanm avèk jan de moun sa. Oh cheri! Ey, Kanpo, kiyès ki cheri w la? Sa fè lontan n pa wè cheri. Ki sa fè lontan n pa wè a? Depi tann dat m pa janm wè w kounye a w ap vin di cheri. M la cheri, oh. Kiyès ki cheri w la? Ou menm, ou pa renmen avè m ankò? Kilè m te cheri w? Oh! Epi kiyès ki cheri w la? Ou pa avè m ankò cheri? M pa avè w ankò. Se konsa moun gen mennaj, ou pati, ou pa janm vini, ou pa janm rele m nan telefòn. Bon men, oh, men mwen cheri. Ki yon men ou a? Sa m konnen w ap regle? Menm si se babay gangster w ap regle kounye a w ap vin di m cheri. Oh, kòman bagay sa cheri? Bon m renmen avè w, nou pa kite. Sèlman m pa t la men mwen m vini kounye a la. Sa k di w nou pa kite? Ou kite mwen m toujou avè w. Ou fè plizyè semèn ou deyò m pa janm wè w. Ah cheri, oh. Konsa? Non l pa bèl konsa cheri. Ey, ey, kanpe w. Mache tou grate sou moun menm. Yow, m gon gratèl nan mouda m la pitit gason m. Bagay yo pa bon mwen menm. Tout pwoblèm nan mouda m wi menn. E swa bagay sa gratèl. Kounya la w vin la frè m kè m kontan paske w te tout ap tcheke yon bagay mwen frè m e loukout la. Frè m, kè m, ras mwen, zantray, ban m tcheke depi e kote w konnen genyen frè m. Pou m wè sa m ta fè menm. Non anyen pa tonbe non papa. Ok, mèsi. Gon dènye madanm menm. Kilè madan Ezayi, m tcheke manzè anba, li te ban m respè patnè, m ta ka jwenn yon ti bagay menn. M pa jwenn anyen, m panse si l te ban mwen l, m t ap fè yon boulanje menn, m t ap foure l ladann kanmenm men. Yo men m bay ak kou an m te jwenn m t ap fè wi frè. M bay ak kou m te jwenn m t ap fè. T ap pele kaka. Yo, ou konnen m reflechi bagay yon lòt jan menn. Lè m rete m reflechi menn, yèswa m ap m kouche m ap panse. Ou konnen, vi a pa gen pil bagay ladann. Vi a dayè èvè jan nèg ap mouri. Wè sa m di w la, ou mouri jodi a, ou mouri demen e menm mouri. Pa gen konplikasyon nan lanmò. Menm konn kote w sòti menm ak kiyès ou sot fwote. Gad kon vakabon sou moun. Bonswa blaze m cheri. 1 mèt 50 mesye. Cheri. Ou pa avè m ankò? Ou pa tande kreyòl, ou pa tande lè moun pale ansanm avè w. Ou pa avè m ankò? Non, nou pa ansanm ankò paske m pa konn ki wòl w ap regle nan lari an, ki jan de travay w ap fè, e tout jounen sot. Oh oh! Ou pa avè m ankò cheri? Wè mo cheri sa m pa vle tande l nan zòrèy mwen, oke? Misye raz menm. Li di yon nèg vin la oh cheri. Kiyès ki cheri w la? Ou pa avè m ankò cheri? Non. Jan nou te konn ap fè ti womans nou. Epi w kanpe w, kanpe w. Ak womans nou. Bagay sa fini, bagay sa pase ok. Bagay sa gentan pase. Mwen m bliye bagay sa. Ok cheri wè, m ap montre w kote m ap travay. Ki w pral montre m kote w ap travay? Oh, enben e pa travay ou bezwen konn kote m ap travay? M ap montre w li. Fò gen kè pou w ka aprann. Ok. Men kòman bagay la ye menn. M panse m di m ap ba w ide a. Si w vle n ap frape. Depi se yon bon ide. Sa w panse menn? Yon patnè menn. Yon bòs. Men. Kòmsi bòs mason bagay. Non monchè, pa bòs mason. Yon nèg k ap refere m misye menn. Misye di m, yo, misye jere nèg byen baz. L ap ba w ti kòb ou. Tankou bòs kisa l ye? Bòs kisa menn? Depi m di w bòs, e pa bòs mason. Yon ti nèg ki kenbe zam bagay sa yo. Pa zam non menn, kòman w fè e zam nan met devan? Ban m di w. Non, m pa. Nèg la men kòman nèg yo fonksyone. Gen zam tou menn, depi m di w bòs. Gen zam tou men konnen gen ti dil k ap fèt. Bagay sa yo. Men pa fòseman e mouri w pral mouri non menn depi w al nan bagay la. Baz, wè ide sa m gentan pa dakò. Depi w te gentan tande zam nan frè m. Wè m pral ba w, nèg lan gen dwa ba w jodi, l ap ba w demen, demen se ke kòl ou kou zam pou w pran lari. Kisa w pral fè? Imajine w menm gen nèg la, men ok, men si w kenbe zam nan, on bagay, zam nan patnè yo, e w pran l pou yon pil bagay wi men. Ah, m pa konn konsa monchè. Hein? Gen ide pou pa bay mwen monchè. Ebyen sa n ap fè, ann al pran lesiv menn, n ap fè lesiv. Bon m pito fè sa wi frè m ke m al kenbe zam nan wi menn. Ah mwen menm, genlè menn m panse. Ou genlè renmen mizè, ou genlè renmen mizè. Ou genlè fimen bòz. Pa fimen bòz non frè, men ou genlè renmen mizè. E pa ou di m la frè m, depi ou pa di m. Bon e sa, e brase n ap brase lari a menn. Kòmsi ou vle di m si misye ba w zam pou kenbe pou touye moun pran kòb w ap fè l? Non, e pa touye moun nan ki esansyèl non menn. E sa w bezwen an patnè? Ou bezwen alèz frè. E sa pou met nan tèt ou. Tèt misye di menn. Ah, pi gwo mazo a fè l vre papa. A e di menn, sa, sa k fè? Frè, pito n tcheke yon lòt bagay. Men sa w di m nan frè, al reflechi tande frè m, al dòmi. Ah men, ok men, n a tcheke yon bòs mason. Kòm e bòs mason ou enterese. Pito al nan mason. Antouka, tcheke bòs mason an, lè w jwenn jounen w a di m. M a manje lam a siman. Gade nèg sa pa yon bagay men, l ap pran pou li, l ap fè kaka. Mesye, jan m te anana sa mesye. Kounya pou manzè di l pa renmen m ankò men. Lavi! E m renmen fanm nan, m pap ka bay legen konsa non papa. E m pa ka di l kote m ap travay la, e l al di a. M ap reziye m kanmenm pou m di l sa. Men. Sa twò grav. Apa depi lè ou fin mande m kòb la, ou di m mawon, m ba ou. Mawon cheri, m gen bagay m ap regle. Ou konnen m okipe. Se pa mawon, e sa fè m ba ou. Men m te di w sa pou m fè, m te di w sa deja. Non, m ap jere sa, ou pa bezwen enkyete w non cheri. Paske m bezwen l le pli vit posib pou w ta fè vit pou ban mwen. M gon bagay, ou wè dènyèman, dènyèman nèg m te di w gen pou jere m nan Manawè. Misye blo m li fè fòkè sou mwen, donk li pa ban m kòb la menm. So, kounya la m gon bagay m pral jere la, se si e sèten w ap jwenn kòb la. Tande cheri. M ta swete sa. W ap jwenn yon bèl ti madanm mwen. Ok. Li byen kontan lè l avè m wi. Wi, men ou konnen m bezwen kòb. Ann pwofite de moman nou an, tande, epi nou aprè n ap jwenn kòb la. M pa konnen. Ou pa avèk soutan. Se pa vre? Ebyen ban m di w cheri, m ap oblije ale. M ap rele w epi nan semèn nan lè m fin regle bagay la m ap fè w tann cheri. Wi, paske m bezwen. W ap jwenn li kanmenm, w ap fè ti. Ou mete m kanpe la? M pa fòt mwen cheri, bagay la m t al achte ou konnen gen blokis nan lari an, sa k fè m pa rive a tan. M swete w deja padone m pou sa. Apa e nan sachè nwa ou pote l? Wi, ou konnen, bagay m ap pot pou madanm mwen cheri, moun pa oblije wè l, m oblije pote l nan sachè pou l cheri. Sa deranje? Ok, fè ti bo m la avan. Ah, ban m gade! Bizou sèlman cheri. M pa renmen sa. Oh, oh. Bebe. Oh, sa sa ye la? Sa w te mande m nan bebe? Sa pa les non, gen lè w pa konn sa k les lan. Pa an swa figi m tande monchè.